Nan gwo diskisyon ki te gen nan mitan nou, nou fini pa chwazi yon moun aprè anpil diskisyon, nou chwazi l sou background li, nou chwazi l sou konpetans li, nou chwazi l nou paske nou estime li ka mete pèp lan chita ansanm, nou chwazi l paske nou estime ke se yon rasanblè. Men ki pa chwa premye pa mwen menm patikilyèman delege CSOC. Men lè w an ekip, ou sipoze adopte e apresye, aksepte egalman chwa majorite a. E pou m te aksepte chwa majorite a, mwen te tounen vè sa zansèt nou yo te fè a Larkayè an 1803. E sa n ap fè nan Lizyàn la jodi a, pèmèt mwen remèsye pèp ameriken an ki ba nou espas sa a nan eta sa a pou n reyalize gwo travay sa a. E mwen pa regrèt kòm Ayisyen e ke zansèt nou yo te vin batay pou te ede yo gaye Savana. Mwen panse se yon resipwosite byen merite. Nou chwazi yon premye minis ki se madam Myriam Fétière. Akò yo ki prezan nan Lizyàn jodi a, ki reprezante plis pase 80 pousan pèp ayisyen an, paske chak akò genyen plizyè santèn de pati politik ak òganizasyon de sosyete sivil ki fè, ki manm yo. E chak sosyete, òganizasyon sa yo, chak pati sa yo, yo genyen dè milye e dè milye de manm nan tout nivo. Nou te gen onè reprezante pèp ayisyen an nan lakou Lwizyàn pou n te reflechi e adopte desizyon sa a ki ban nou yon prezidan ak yon premye minis ki pral mennen tranzisyon nouvèl la nan peyi Dayiti. Nou swete espere avèk yon feuille de route ki pral mete a dispozisyon egzekitif lan, nou vle pale de prezidan ak premye minis lan, ki trè sètènman dan 12 a 18 mwa ta dwe bay solisyon ke n ap chèche a pou n rive vè lèzeleksyon pou remete enstitisyon nou yo debou. Pou n soti nan anachi, pou n tounen nan nòmalite. E n ap di, desizyon ki pran jodi a pou n fè chwa sa a nan lakou Lizyàn, se yon desizyon enklizif. Se yon desizyon kote tout moun ladan l, tout sektè ladan l, tout pèp ayisyen an ladan l. Nou konnen gen lòt moun tou k ap reflechi politik, ki pa gen chans prezan nan lizyè jodi a. N ap di yo, Premye minis la pral gen pou misyon pou l fòme yon gouvènman douvèti kote tout sektè ap ladan l. San eksklizyon, se tout sektè, kèlkeswa orijin politik ou, w ap ladan l. Donk, se la nou ye jounen jodi a, jiskaprezan, nou ap fè èv ki vay, n ap kontinye travay pou n kapab fini somè a avèk bote e pou n tounen ak bon jan rezilta ke nou kòmanse reyalize ansanm la nan tèt ansanm nan linite pou peyi Dayiti, paske frè nou, sè nou k ap viv nan peyi Dayiti, pitit nou, pitit pitit nou, fanmi nou, zanmi nou, yo nan sitiyasyon kote yo pa kapab ankò. Yo pa kapab, yo pa kapab, yo pa kapab. Yo pa kapab ankò sou tout fòm, se pou sa nou vin fè gwo sakrifis sa a nan lakou Lizyàn, kite enterè pèsonèl de kote, kite ego nou de kote. Pou n kapab ba yon chans a peyi Dayiti. E n ap mande avèk lòt frè ak sè nou yo nan peyi Dayiti ki pa prezan nan Lizyàn jounen jodi a, pou yo aksepte desizyon k ap soti la a, paske fòk Ayiti soti nan sa l ye a. Yes! It is time. It is time. N ap mande zanmi nou yo nan kominote entènasyonal la, patikilyèman pèp ameriken, pou yo non sèlman aksepte e sipòte desizyon k ap sòti la a, akonpanye nou pou pèmèt ke nou reyisi reyalize tranzisyon sa a nan dèle ke nou fikse a, paske n ap di byen, se pa nan eleksyon moun ki pral dirije tranzisyon sa yo sòti, fòk yo gon yon kote, fòk yo genyen yon dat pou yo kòmanse, yon dat pou yo fini, pou yo fè plas ak yon pouvwa lejitim, donk pèp ayisyen pral chwazi ki moun ki pou dirije l. Donk, Nou remèsye chak gwoup yo ki prezan la jodi a atravè delege yo ki fè chwa de mwen, Hyppolite Jean Wilson, ex député de la 50èm législature, kòm pòt pawòl yo nan peyi Dayiti pou fè pon ant zanmi nou nan entènasyonal la e pou rapòte yo tout sa k genyen pou pale pou yo nan enterè peyi Dayiti. Mèsi anpil. M ap salye tout moun, m ap di nou bonswa. Non mwen se Simone Desvarieux. Mwen pa ta dwe la nan mitan 2 mesye yo non, paske nou chwazi mesye Hyppolite e mesye Laurent kòm pòtpawòl nou. Men piske m te gen opòtinite jodi an, antanke on fanm, pou m te reprezante tout fanm ki swa an Ayiti oubyen isi, e lan nou mwen la. Donk sa siyifi ke mwen kanpe antre yo la paske m te jwi, se mwen sèl ki te la jodi an, malgre toujou nou toujou gen at least 3 fanm avèk nou chak jou, men jodi an se mwen sèl ki te la. Dè ke te pòt te ouvri pou yo soti, nou konnen antanke fanm, mwen retounen yo a lòd. Nou te ka chita finalman pou nou te ka fè sa ke nou fè jodi a. E, a di ke Mwen aprann yon bagay pandan kèlke jou ke mwen la. Yo di ke Ayisyen nou pa ka met tèt ansanm. Nou pa ka travay ansanm. Se manti! Nou pa ka fè yon bagay ansanm. Nou pwouve li nan Lwizyàn ke nou ka travay ansanm. E di fèt, pa bliye ke nou konnen chak moun ki te vini la yo, chak diferan akò yo, malgre ke nou vin rete lan on akò, e nou pa san rezon, nou rele l Akò Initè de la Lwizyàn, paske nou te ini nou pou nou te ka reyalize sa. Donk, m ap di nou nan fanm yo, m ap di nou mèsi, e m ap di mèsi avèk fanm yo ki te ban m opòtinite pou m te vini la pou m te reprezante yo. M ap di mèsi ankò. Demokrasi! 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 Well, greetings to you all. And I assume that you might say to yourself, if you don't have much time, why giving a preacher the microphone, right? I promise you I will be short. Uh-oh, uh-oh. Allow me to thank my dear colleagues, delegates, representatives of thousands of organizations in diaspora, representative of millions of people in Haiti and the diaspora, who have trusted me to represent them as a superdelegate and to carry out the word of unity to you. Thank you, guys. This effort is a response to the calling of the international community to find a Haitian-led solution to the crisis. And it's very important to the international community, to the world, to acknowledge and recognize we as Haitian has decided to move our country forward with democracy. I am profoundly grateful for those of you who have dedicated your time, especially the Lieutenant General Russell Honoré, for your It is said, I won't go through the entire process to explain and to express how grateful I am for my colleagues and friends who have been working deliberately and urgently to find a resolution. We are working on that resolution that will be known in the days to come. But we have come to the conclusion to select a name. We have nominated Mr. Fritz Jean as president of Haiti. And we have selected a lady, very beautiful and proudly. I'm profoundly grateful. I'm very proud of you guys. And we're gonna have to move Haiti forward. So, on behalf of the diaspora, which have been elected at some point, like my colleagues, we gonna be part of this process of bringing Haiti back in this faith. Yes! Yes! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Also, I will go ahead and, oh, that's what makes us diaspora, because we have the ability of express ourselves in different languages. For those of you in the diaspora who doesn't speak English, I will explain in short sentence the transparency of that process of selecting the presidents. Nou konnen ke se yon pwosesis ki trè difisil. Ni mwen menm, ni okenn nan delege ke m reprezante ki gen chans pou te vote pou Fritz Jean, pa rekonèt Fritz Jean. Non. E Fritz Jean pa janm mande pèsonn moun pou ke nou te vote pou li. Men se an fonksyon de konpreyansyon nou de pwoblèm peyi an, se konpreyansyon nou de kapasite ke li menm ke l ka genyen e ijans yo ki fè ke inanimman nou vote pou li. Se pa te premye chwa pa. Men nou fini pa konvenk ke dan linite nou ka avanse anpil bagay. Nou vle sa klè pou tout moun ke se pa pèsonn moun ki, ni Myriam, ni madam Myriam Fétière, ni mesye Fritz Jean, se pa yo menm ki te mande pou pèsonn moun vote yo, men se sou konsyans nou ke nou bezwen de moun konpetan, diy, onèt, kapab pou mennen peyi sa. He said, it was not requested by our nominees. They never made any campaign among us. We do choose them based on their background. So it's simple as that, and we think they will serve the best interest of Haiti. Yeah. Ankò yon fwa, as promised, m te ka fè tout nwit la ap pale la. Men m te pwomèt nou ke m ap kenbe sa short. And for those of you, all the beautiful ladies in here, my friend, our superstar, King Kino, you always hiding, but of course, ou pa ka kache. Tout delegasyon HDPAC yo, guys, thank you. E Rene, our Haitian Rene. Thank you. So we are halfway of the process. We're gonna work to make sure that we are working, well, requesting at this point the attention of the international community, our friends, to help support democracy in Haiti and to make sure that we have the resources needed to address every single aspect of the problem that Haitian people are facing right now. At this time, I would like to invite my colleague delegates to come forward so the world can acknowledge them. They have helped make history in Haiti. A round of applause for our friends colleagues who represent the accord to Akò Militè de la Mise. Thank you so much. Yes. Yes. Love you guys. Good job. Nan moman la, Pa gen kesyon, laprès, anyone have a question for the group? Baton Wouj, Lwizyàn. Any questions? Dèyè do nou la, se delege yo ki te vote. Thank you very much. All right. Kote toujou moun ki ap reyaji, l ap gade. Sou anba la. Au fur et à mesure, n ap eksplike yo kijan sa ye, kijan pwosesis la ye dewoule. Yes.